Dlo sa gon dyab ladann yo rele dyobolo. Ti dlo sa mesye, m konn sèlman pran yon ti gout m voye sou mwen, m tounen pwason. Lapè Bondye avè w legliz la. Tout moun gade m se pwason. Nan dlo sa, m pa konn si gen moun la k konn dlo sa. Lè dlo sa pran lari a, se mwen, gran papa m, oubyen papa m, oubyen yon gran frè m ki pou fè dlo a retounen pran plas li. Mesye, dyab la pwisan pase. Si yon nèg ka, ou ka nan kont a yon nèg Okap, li kite Okap, l al Jeremi, li pran medsin sou non w, li bwè l nan bouch li, li pase nan gòj li, li desann nan vant li, li pa gen dyare, ou menm ou Okap, ou mouri a dyare. Di tonbe dyab. Di tonbe dyab. O non de Jezi. Dam nan ap dòmi, mwen m ap fè kòve. Adan pwisans nou gen anndan levanjil mesye. Hein? Lè w konprann pwisans lan, se yon bèl bagay wi. Epi, mwen deside pou m dedouble an ravèt, pou m desann anndan an ravèt. Lè m rive anndan pou m pran fòm moun, epi pou m fè degre m nan an siy kabalistik, epi yo t ap leve yo jwenn bèso a vid, yo pa jwenn bebe a, m al avè l. Hello. M fin dedouble an ravèt, m moute sou tèt pòt la. Men lè m sou tèt pòt la, m wè anndan kay la klere. Pa gen limyè anndan an. Sa efreye m, sa ban m yon kè sote. Pa gen lanp limen, pa gen anyen k limen anndan pou yon kay klere konsa. Menm lè m lage yon 5 kòb wouj anndan an, m ap wè l. Pa bliye non, le lion de la tribu de Juda, étoile brillante du matin, la rose de Saron gentan anndan l chita, l ap tann mwen. Hello! Tande, lè m voye je m wè nan pye bèso a, m wè yon kòk poul ki pi wo ke bèso a. M fè de sezisman. Premye sezisman, m poko janm wè yon kòk poul wotè sa. Dezyèm sezisman m, se yon kòk poul ap fè anndan yon chanm kay. Poukisa kòk la oblije wo konsa? Se ravèt mwen ye. Se vole m ap vole, li mete l a yon nivo depi anlè pou l atrap mwen. M deklare, m deklare tout vye ravèt k ap vole Ayiti, ke kòk poul la vale yo, o non de Jezi, ke Sentespri vale yo, tout vye dyab ki tounen ravèt k ap souse peyi a, ke Sentespri de Dye vale yo. M pral vin konprann ravèt pa janm zanmi poul. Menm lè poul mare, ravèt pap pase pre l. Ou te konn sa? M deside nan kè m m ap pale paske pa bliye malestaz, moun ki te konn dedouble deja, ansyen malfektè, ansyen kriminèl menm jan avè m yo, konn sa m ap di la a. Malestaz, m pa gen lwa, men m pa ka ouvri bouch mwen pou m pale, se anndan m sèlman m ka pale. Lapè Bondye avè w legliz la. M di m deside pou m tounen yon chat, m ap vare sou poul la, m ap touye poul la, epi pou m regle afè m. M annik fin dedouble, m tounen yon chat, m voye je m nan pye bèso a, m pa wè kòk poul la ankò, m wè yon mal chen k pi wo ke bèso. Pa bliye, gon yon tèks chante, Il est une sainte guerre, il est un combat divin entre le ciel et la terre, entre le mal et le bien. Ke w vle, ke w pa vle, gon konba. Ke w vle, ke w pa vle, gon batay. Batay pou Ayiti, batay pou nasyon an, batay pou ou, batay pou pitit ou, batay pou mari w, batay pou madanm ou. Se yon konba. Kèt! M fè yon ti bak. M di sa m dwe fè. M di pa gen pwoblèm. M di dyab la pa omnisyan. Se Bondye k omnisyan. M di m ap tounen yon mas pousyè. M ap toufe bebe a. M pral a bebe a tou mouri. M ap di Lisifè l mouri nan men m nan wout. Menm lè yo p ap ban m kantite kòb la, men y ap ban m kòb pou li kanmenm. M tounen yon mas pousyè, m ap desann nan tèt pòt la an parachit. Sentespri Bondye tounen yon mas van an kategori 5. E pa jwèt non. Lè Dye di, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, il les arrache au danger. Li pran tout fòm wi pou l delivre w. Tout moun ki etidye règ sikloni, ou konnen yon va kategori 5, li depase siklòn, li nan kad ouragan, li ka leve yon kay 5, 6 etay chaje moun, l al vide l kote l vle. Van pap, li pran m, li fè m pase nan menm twou a kote m te pase a. M sot deyò. Ou ta di l ta lage m deyò. Gen malfektè k ap anmègde w, li p ap lage l nan Okap menm. Non, l ap desann Pòtoprens avè l. Lè l ap tounen koko, kokorat 100 ras a bare l. Lapè Bondye avè w legliz sa. Lapè Bondye avè w legliz sa. Van pouse m. Ey, m kite Vyalè. Van pouse m. Lè m rive dezyèm plenn, m ap gade boutik mwen yo, 12 boutik. M ap gad boutik mwen yo. M ap gad bèl kay mwen yo, m pa ka desann. Gon chèf k arete m, van pouse m. Lè m ap rive Olivye, ti dlo sa mesye, m konn sèlman pran yon ti gout m voye sou mwen, m tounen pwason. Lapè Bondye avè w legliz la. Tout moun gade m se pwason. Nan dlo sa, m pa konn si gen moun la k konn dlo sa. Lè dlo sa pran lari a, se mwen, granpapa m, oubyen papa m, oubyen yon gran frè m ki pou fè dlo a retounen pran plas li. Dlo sa gon dyab ladan l yo rele Dyobolo. Lè dyab sa nou konn desann al kotel li kenbe nou pou 3 mwa anba. 3 mwa. Pa mandem sa m manje. Pa mandem sa m bwè. 3 mwa anba. M ap gade dlo a, m pa ka desann. M ap gade peristil mwen sou do mòn nan. 70 kay dyab, m ap gade yo. Se mwen k konn sekwe pye bwa yo pou fanmi an ki aletranje, pou fanmi an ki deyò. M pa ka fè anyen non. Leta arete m, van pouse m. Lè m rive Deriso, m ap gade plàn mwen, m ap gad biwo eskont mwen, m ap gad mezon machin mwen, m ap gad mezon moto m yo. M pa ka fè anyen. Chèf la arete m. M pa ka pale ak anplwayè yo, pase m van pouse m, m kite Miragwàn, m kite Renòl, m kite Payan, m kite Kawouk, m kite Ansavo, m kite Ti Twou Baradè. Leve men w kriye beni swa Letènèl. Lè m rive nan yon zile, kote yo konn tann kannòt pou kayimit, van an lage m la, tèt mwen kase, M blese, pikan dechire m, bèt mòde m m atè a. Gen moun la k di, pou sa Bondye pa t tou touye w? Si Bondye te touye m, m pa t ap tande levanjil sa aswè a. Gen malfektè mèt mande pou Bondye pete fyèl li, Bondye p ap touye l, paske Bondye bezwen l pou l mennen 4, 5 mil moun, 10 mil moun a la konvèsyon. E m kwè si pastè Julio la al ka di w sa, nou gon kwazad nou konn ap preche sou plaj Dyouma, zòn Jeremi, hein, kwazad sa a, se lè n fini n ap fè kontwòl, afè 5, 600, 700 moun vini a la konvèsyon. Bondye beni w wi legliz sa. Alò konn Bondye pral touye m la, t ap touye m la. Non monchè, gen malfektè mèt mande Bondye touye l li p ap touye l. Li pito retire l nan zòn nan. Tande, m fè nwit lan, m ap mande si te priyè pou m disparèt, m pa ka disparèt. M fè nwit bèt ap mòde m. Lè l jou nan maten, m pyete m pran yon kannòt, lage m ti twou. Lè m rive ti twou, m pran yon machin. M pa desann Deriso, m pa desann Bèken, m pa desann Olivye, m pa desann Dezyèm, m al desann Vyalè.